Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de kilè ou pral gade videyo sa, byenvini sou Info Mag Inivèsèl. Ebyen, nou te pran yon ti konje pou wikenn nan, nou konnen se jou dimanch, ebyen fòk ou al legliz pou bay Bondye glwa pou semèn nan ou te pase an byen. Ebyen, gwo pwen k ap fè aktyalite a, yo tante anpwazone prezidan ameriken an ki se Donald Trump, sa nou rele kout poud an Ayiti a, n ap pote plis detay ba ou. Ebyen, yon gwo jij mouri Ozetazini, se anpil aktyalite k ap fèt Ozetazini la. Ebyen, Sekretè Deta Mark Pompeo te fè yon vwayaj an Giyàn sou dosye Maduro a, n ap pote plis detay pou ou, rete branche sou chanèl la. Ebyen, gen yon ansyen minis ayisyen ki mouri an Frans. Kanada siyen yon pwotokòl dakò avèk Ayiti, n ap pote plis detay pou ou. Stanley Lucas voye gwo pawòl piman bouk, ebyen bay opozisyon avèk tout gang yo, y ap vini sou do pye yo, gen mezi k ap pran. Ebyen pandan se tan nou pral ba ou detay yo, pran kèlke segond pou ba nou sipò. Depi zam nan men n se bon bagay l ap fè, ebyen sipòte l nan jan w kapab. Ou pa ka bay lajan, ebyen abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an mete l sou tout, ba nou yon like, lage yon kòmant, epi pataje avèk yon zanmi pou chanèl la kapab rive pi lwen, epi nou diw mèsi pou lanmou an, nou diw mèsi pou tout moun ki rete branche e pou nouvo abòne yo, byenvini! Ebyen yo tante anpwazone prezidan Donald Trump, prezidan ameriken an, nan yon lèt ki yo voye ba li, men yo gentan kanalize lèt la, yo wè se Kanada l soti, yo poko bay tout detay yo de jan e de ki adrès èske yo jwenn adrès, men yo sèlman yo wè li soti Kanada, paske lè yo voye lèt bay yon prezidan, sitou prezidan ameriken, grand pwisan, yo toujou fè yon triyaj epi yo toujou teste lèt yo, yo toujou gon pakèt bagay, pase garèt, pase yon pakèt bagay sou lèt yo, ebyen pou yo detekte bagay chimik, avan ke li rive nan biwo ofisyèl prezidan an li menm. So, yo toujou ouvè l avan prezidan. So, yo jwenn ke li gen yon sibstans chimik sou lèt lan ki se grisin. Sibstans sa, lè ou respire li, kòm zye w ka fè san, nen w ka fè san, oubyen li ale nan ren w, li ba w ensifizans renal, ebyen, oubyen ou vomi, yon pakèt bann sentom, jiskaske ou mouri. Ebyen, yo detekte sibstans sa nan yon lèt ke yo te voye bay Trump pami tout lèt yo, ebyen, yo detekte l. Anpil ankèt, anpil ankèt, anpil, anpil ankèt. Se pa prezidan Dayiti nan zòn lakay li epi y ap asasine batonye non, e pa bagay sa. So, anpil ankèt ap mennen pou konnen ki kote bagay sa sòti, ki moun ki voye l, ki asosyasyon, ki teworis ki voye l. Ebyen, n ap rete Etazini, yon gwo jij mouri nan jou k sot pase yo la, ki se jij Ruth Bader Ginsburg, li mouri avèk a 87 lane, se te prezidan Kou Siprèm nan epòk dam sa te jij, se pa epòk ke yo te konn aksepte fi nan inivèsite, nan epòk, paske a 87 lane, ou wè, se yon moun ki gon bon ti laj. So, li te admiz nan Harvard University. So, li te goumen anpil, se yon moun ki te fò anpil. Li te konn goumen nan epòk ke masimadi potko menm an vòg konsa, se li menm ki te konn ap goumen pou bay moun sa yo dwa. So, se yon demokrat li te ye. Se yon demokrat, pati demokrat la pèdi yon gwo bra la, e moun masimadi yo pèdi yon gwo bra, paske Trump toujou ap goumen a sa. Repibliken pa pou bagay sa yo. Repibliken se moun pwotestan ki plis repibliken, yo pa nan dosye imoral. So, avan manzè te mouri, li te fè yon demand, li di li ta renmen se lè prezidan fin monte, prezidan ki fin eli an fin monte an janvye, epi pou yo ta nome moun y ap nome a, oubyen yo ta fè yon vòt, sa ke chèf Sena a, Mitch, li aksepte, ebyen yo, aprè ke prezidan fin eli, yo pwal ale nan yon vòt pou yo konnen ki moun k ap ranplase manzè, moun ki gen plis vòt la. N ap rete, ebyen, Etazini, Sekretè Deta a, Mark Pompeo, te fè yon vwayaj an Giyàn, ebyen, pou li te ale mande ranfò pou. Kesyon dosye Venezuela se yon pakèt peyi y ap mande pou siyen kont Venezuela. Mezanmi moun sa yo vrèman antouka se ameriken depanse 348 milyon dola pou Venezuela yo dispone yo mete disponib yo pa mete sa disponib pou Ayiti non. So yo mete l la yon fason lè Maduro lè yo jete chavire Maduro yo di ke se demokrasi yo vle ke Venezuela se yon peyi demokrat ebyen pandan yap pale de peyi demokrat la se sa yo fè Ayiti men peyi demokrat Ayiti a tandi ke lè eleksyon yo pase lòd yo vle men demokrat la ou pa ka fè sa w vle ou konprann yo antre se yo k kòmande e lè sa l demokrat pou yo ann ale se konsa ebyen nou ap fè yon kout pye lakay pa nou ann kite Etazini pou n ateri lakay pa nou nan ble e wouj sèlman avèk palmis lan nan mitan l yon ansyen minis ebyen finans avèk komès, Yves Romain Bastien ki te minis finans ak komès sou Privè ebyen li mouri an Frans a Lyon li te gen yon kansè ebyen li mouri se konsa sou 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 ki prezidan sou prezidan Privè so ou ka konprann so depi w manje kòb petro karibe a lap pouse w kansè wal mouri aletranje pitit ou ap mouri menm jan tou pase se move lajan ou tande ki minis li te ye minis finans ak komès sou Privè Yves Romain Bastien ki mouri nan jou ki sot pase yo la ebyen Kanada Kanada siyen on pwotokòl dakò pou ranfòse pnh la. Nou pral envite w gade videyo on ti kal nou te pran nan videyo an, ebyen nou pral envite w gade, nou fè yon fason pou nou kab fè yon rezime pou w pa rete twòp paske nou konnen moun ap travay, gen moun ki gen yon pakèt bagay pou yo regle, ti tan w ap pran pou gade sou telefòn ou an, ebyen. Relation stratégique qui lie la République du Canada et Haïti, dont l'engagement de longue date envers notre pays le positionne en tant qu'un des principaux partenaires bilatéraux. Et de paix des droits humains. La signature aujourd'hui d'un protocole d'entente concrétise la volonté continue du Canada d'appuyer le gouvernement haïtien dans sa démarche de professionnalisation de la PNH et la lutte contre l'insécurité. La Police nationale d'Haïti, qui a fêté ses 25 ans d'existence en juin de cette année, est une institution jeune, mais qui a bénéficié depuis sa naissance de l'appui constant et multiforme des Nations unies, de la coopération bilatérale et internationale. Tout l'appui apporté à la Direction générale de la Police nationale d'Haïti et relativement à ce protocole d'entente que nous allons signer ensemble. Le ministère de la Justice et de la Sécurité publique entend poursuivre, entend mettre en œuvre tout ce qui vient d'être dit et tout ce que nous aurons à faire pour pérenniser la collaboration qui existe entre le Canada et Haïti. Nous avons dit. Ebyen avèk dosye gang yo je 9 je pèp fantom 509 gen anpil mezi ki pral pran kont yo prezidan an frape pyel ebyen fòk lekòl la ouvè nou pral envitew tande. Pa yo ke ap fè koulye a, an fonksyon de pouvwa Aristide ba yo. Se sa k rive nan peyi lòk la. Opozisyon radikal la sèvi a gang yo pou fè peyi lòk. Nan sèvi a gang yo, gang yo vin di tèt yo, bon, si nou ka travay, si nou ka travay pou nèg sa yo, nou ka travay pou tèt nou tou. E se konsa gang yo vin pran yon sèten otonomi ki vin reprezante yon menas de sekirite nasyonal pou sosyete a. E se sa n ap jere jodi a. Kote de gang ki te depann de opozisyon e de boujwa vòlè, yo vin otonòm. Pa egzanp, w ap wè nèg G9 yo, si w al gade sou kont Twitter mwen, @StanleyLucas01, oubyen sou paj Facebook mwen, w ap wè yon chèf de gang G9 lan, Barbecue, ki di w, Boulos konn voye motosiklèt a zam ba li, a lajan ba li. Youri konn voye kès ze a kòb ba li. Donk sa vle di ke se yon sitiyasyon trè konplèks ke l ye nan otonomi ke gang yo vin pran an. Men, fò w rekonèt ke lapolis fè yon bèl travay pandan 8 mwa ki sot pase a. Sou 96 gang yo, gen 52 ki kraze. Rete apeprè 44 ki dwe kraze. Donk, fò travay pou kraze gang ki rete yo. Gen 4 ladan yo nan zòn metwopolitèn nan ki reprezante yon gwo danje. G9 la, se yon danje ke l ye. Fantom 509 lan, kòm mouvman teworis, se yon danje ke l ye. L opere an kolaborasyon avèk yon lòt gang ki rele PMH, Polisye Mafya Ayisyen, ki se de polisye revoke de lapolis pou kokayin, pou touye moun, pou vòlè, pou kidnaping, pou vyòl. Yo opere tou avèk yon lòt gwoup ki rele Ti Bonn. E ou gen Je Pèp la tou ki reprezante yon danje. Donk sa vle di ke nan kontèks otonomi sa a, li vin ba yo plis fòs e yo toujou gen akwentans yo wi, men avèk yon sètèn otonomi. Donk se pou sa yo vin yon menas de sekirite nasyonal. Alò Jovenel Moïse a anbasad amerikèn konprann yo ka vin yo ka vin fè nou bwè krèy sa yo fòme la yo tap ri nou epi m ka konprann gen de moun ki vle travay men nan laj moun sa yo ye se pa laj pou yo ta kite Jovenel ap entwodwi yo nan krèy epi antre nou kiyès ki pral travay ak gran kreyè sa yo. Kòmsi 3 novanm pral rive la, poukisa anbasad amerikèn pa al fòme krèy sa lakay li pito? Ah monchè. An palan de anba. Pa bliye mezanmi nou diw mèsi pou moun ki te rete sou chanèl la ba nou yon like pataje video a silvouplè mèsi babay a la prochèn.